M pa konn si w pote atansyon, anpil fwa nan kominote nou an gen anpil bif antre de ansyen zanmi oubyen de moun ki te nan yon relasyon kèlkonk, epi youn ap raple lòt sakrifis li te fè pou lòt la. A moun sa yo, mwen vle di yon bagay. Avan ou fè sakrifis pou yon moun, gen 3 kesyon esansyèl ke w dwe poze tèt ou. 1, Èske moun lan merite sakrifis lan? 2, Èske l ap ba l valè? Twazyèm kesyon, e se kesyon sa ki pi esansyèl, èske ou jwenn satisfaksyon pèsonèl ou nan sakrifis w ap fè pou lòt la? Ou konn poukisa kesyon sa li esansyèl? Se paske a nenpòt ki moman, moun ou te fè sakrifis pou li an kapab di w li pa t mande w fè sakrifis pou li. E lè sa a, ou ka mache sou tout rezo sosyal, nan tout gwoup ap chèche pitye, efektivman l pa t mande w fè sakrifis pou li. Mentnan, sèl konsolasyon w ap jwenn nan sakrifis sa a ke w te fè pou li an, ebyen se satisfaksyon pèsonèl, se lajwa pèsonèl ke w te jwenn nan sakrifis, nan sèvis ke w te rann nan, se li k ap sous de konsolasyon. Sinon, w ap desi, w ap mache chèche pitye lòt moun e w ap vin parèt ridikil.